Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Ebyen jan nap gade a la nou wè Astrid te gentan prè poul kanpe goumen kote manzè gentan pare zam li. Ebyen Donaldo di woy nou mele, misye te manke touyem dènyeman se pat polisye a nou mele. Ebyen Astrid di misye ki bagay wap fè la mwen menm mwen prè nou pa gen poun pè vakabon. Ebyen Astrid wè misye ap tranble, Astrid di misye ki bagay wap fè epa wap tranble tankou poul ou menm ki ta dwe ap banm fòs e ou kap tranble. Ebyen se konsa Roody rive fè yon lòt wout. Epi Astrid menm di misye, kòm misye fè yon lòt wout, ebyen, nou pap kontinye ankò paske jounen an pat ta sanble pa yon bon jounen pou nou, an nou antre lakay. Jan n ap gade a, se konsa yo te rive tounen lakay yo byen trankil san ankenn kout bal pat pete. La n ap gade kote Prepre rele nouvo zonbi an pou l ba l on misyon. Ebyen, lè zonbi an parèt, zonbi an tèlman anfòm, ebyen, FH kòmanse ap depale. Kote l ap di poukisa on moun konsa te oblije mouri. Yon moun ki anfòm konsa, ki bon konsa. Èske w pa ta ka remete lavi nan li ankò? Ebyen, kòm nou konnen jan Prepre toujou aji, l di misye si w bat kò w, Ebyen, w ap tounen zonbi pou w ka al viv menm kote avè l. Ebyen, la pou la, FH li menm li gentan konprann bagay la, li trankil. Ebyen, se konsa Prepre di zonbi an, ou pral dèyè 5 jèn gason nan lari an pou mwen. Ebyen, zonbi sa sanble obeyisan, li pa fè tèt di, li ale. Epi, Prepre di misye, m pral fè seremoni, ebyen al siyone zòn nan pou mwen. Ebyen, FH ki konnen zanj limyè a toujou nan zòn nan, Misye ap rale bouda l dèyè. Ebyen Prepre fè presyon sou li, ebyen misye pat gen lòt chwa, li te oblije al siyone zòn nan. Nou sonje tout bif ki te konn gen ant 2 moun sa yo an Ayiti. Ebyen JJM kite Ayiti l al fè chen nan pye Jooma pou Jooma renmen avè l. Kote misye menm rive di Jooma se lanmou an ki te twò près ki fè li te konn ap aji konsa avè l. Menm si l te a lòt fanm men se li menm ki te toujou nan tèt li. Ebyen n ap gade Jooma k ap fè stil sou misye. Misye li menm li rele tout zanj, tout sen ebyen anyen sanble p ap mache pou misye. La n ap gade se zonbi an ki kòmanse ap fè aksyon. Kote li gentan pran misye. Ebyen li met kò l deyò ankò kote li ale l pran yon lòt ankò. Ebyen jan n ap gade a Manzè pote tout zonbi yo nan raje a pou Prepre. Èske djab la pral bay Prepre chans kounya paske l pote 5 jèn gason yo? Oswa èske djab la ap bay misye yon lòt kontra ankò? Paske nou konnen djab pa janm bay moun piyay. Depi w nan djab ou mele jous nan zo, l ap kite w jis lè l fini pa manje w. Nou pa konn kisa Prepre pral fè lè djab la pa ta libere l li ta kontinye ap mande l lòt bagay toujou. Ou menm ki ta renmen konnen se ret branche pou pa rate anyen. M ap di mèsi ak tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen n ap wè nan yon pwochen videyo.